toujou pran desizyon. Nou pral wè ti lapen, nou pral wè ti lapen, nou pral wè manman lapen an tou ki pa sispann rache plim sou po li pou l ka chofe ti lapen an. Ann al gade, pase tout bouch li ka avèk plim lapen an. Ann al wè ti lapen avèk mwen, manman lapen k ap rache plim, nou pral fè w wè ti lapen yo talè. Ret branche, pa ale, ou pral gen pou wè ti lapen, fò m di w lapen se yon bèt ki peple rapid vit. E daprè sa yo fè konprann ke menm kote li fin akouche a, li ka pran mal, e konsa tou, e li p ap pran tan, antre 22 a 25 jou, li gentan mete ba, e l ap mete ba antre 4 a menm gen konn menm fè 7 ti lapen, 8 ti lapen, sa pral depan de ki ras lapen li ye. Men jodi a la, ann al gade avèk mwen ti lapen yo. Men ni, li yon ti jan e fache la, ou panse w konnen nou vin filme li. Nou vin filme li, yon ti jan fache la, men m pral montre w pitit yo. Ret branche pou w kab wè ti pitit yo. Ti lapen fèk fèt, men yo, men sa k ti lapen k fèk fèt la, men yo, la gen 1, 2, 3, 4, e atansyon, atansyon pou 1, 2, 3, 4, la, ti lapen ki fèk fèt. Sa e sa ki ti lapen ki fèk fèt, anpil moun toujou ap mande. Bon, gen ankò wi? Non. Non. Li fè 5. Yon bwat katon t ap pi bon toujou wi patwon. E kwa, e nan rad m toujou mete, mete nan rad. Nan rad ou toujou mete, ou te konn gade deja? Wi, ou wè lakay la m te pran menm ak gara. Ah, ok, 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 ok. Sa p ap toufe yo, plim nan p ap toufe yo menn. Bon, e kouri, kouri yo nèt ale. Menm wè l pran, ou retire pay bannann, ou pa retire pay bannann yo? Menm wè l pran twòp tan tou wi pou l te fè pitit menn. Non, kilè lapen an kraze pa 28, 28 avril la. A di sou yon mwa la l peple wi. Wi. Li la kounya la e tounen jere l mal la ankò sou yon mwa la pou peple ankò wi. Bon, e pa te kòm mwa non ka pran. Apèn yon 20 jou ankò. 20 jou men tan pou l mete atè, tan pou l vire l ap ba l yon mwa. An, ou di plim nan p ap deranje, plim nan p ap toufe yo? Oh, mwen avè l li kouri l jwenn. Avè plim nan l kouri wi. Bon. E kabann li wi. Yo al gentan rache yon pakèt plim menn. E li k rache yo oubyen? Li k rache yo. Talè w ap wè l ap dekouvri kò l. An, e li k rache plim yo pou plim yo ka chofe ti lapen yo? Wi. Bèt la pa sòt. Mesye dam o. Yo va fè youn menm koulè avè l menm. Ok. Men kounya w pral mande pou agrandi kalòj ou la wi. Wi. Non kounya la. E tete. Konbyen fwa ou fè yo tete pa jou? Nou pa konn fè lapen tete non. Ou pa konn fè lapen tete? Non. Depi wè m ranje kabann nan ba li, se ba manman lapen an manje. Epi l ap ba pitit la yo tete. E moun mwen isi mwen kwè ki ladan yo. Lè w wè w pa manyen ti lapen an, li yo mwen. Non men kounya la, ou pral oblije netwaye kak vire mwen pran. Wi, m kwè moun yo. Wi. Wi, lè kwa m wè yo pran yo youn pa youn, yo mete yo nan tete manman, bagay sa yo. Talè m ba l moto. Kon m fin mete l la, ou pral annik met anwo li. Men èske manman lapen yo pa konn kouche sou ti lapen yo tou? Non. Depi w wè l fin manje, jan w wè w ranje kay la, se konsa li antre anwo l la. Ah, lapen an genlè yon kote espesyalman l ranje kò l pou l fè pipi pase. Kote w wè l ranje kò l li pipi atè a, deyò a l al pipi. Sa vle di, yo te ka toujou gen yon espas pou yo pipi, jan moun yo ap di a monchè. Moun yo ap di bèt. Epi sou atè a m pa ladan l, m pa nan moun ki pran pitit ou yo. Ou wè l ap ba, yon moun isi m wè ki lapen p ap ba ti pitit la yo tete. Wi, m kwè moun yo. Wi. Wi, lè kwa m wè yo pran yo youn pa youn, yo mete yo nan tete manman, bagay sa yo. Talè m ba l moto. Kon m fin mete l la, ou pral annik met anwo li. Men èske manman lapen yo pa konn kouche sou ti lapen yo tou? Non. Depi w wè l fin manje, jan w wè w ranje kay la, se konsa li antre anwo l la. Ah, lapen an genlè yon kote espesyalman l ranje kò l pou l fè pipi pase. Kote w wè l ranje kò l li pipi atè a, deyò a l al pipi. M ale di, yo te ka toujou gen yon espas pou yo pipi, jan moun yo ap di a monchè. Moun yo ap di bèt salòp, bèt sesi. Lapen konn piche nan figi moun. Y ap pale lapen mal. Manman kòm se lè nè la, mwen la manman ap kouri monte, kouri desann. A ba ti lapen yo tete madanm. Ou pral tan ou yo maten, e ak kè wap vini gade a. Petit lapin, hou hou hou. Al bay pitit ou man, al bay pitit ou tete lapen. Manman lapen al bay pitit ou tete. N ap raple pou moun yo se ant espas 22, 22 a 28 jou. Mwen m mete l yon mwa paske le tan pou ke ou mete mal la kote l pou l pran mal la epi apre sa pou li e pou l fè pitit la epi mwen m mete l yon mwa. Mwen gen moun ki mete l 22 jou, 22 jou, gen moun ki mete l 25 jou, mete l jiska 28 jou men mwen m mete l yon mwa paske Se toujou yon moman konsa li menm pou ke lapen an li menm li. Fò mwen gen ti lapen k ap sote nan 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 nan. Mwen gen ti lapen tou piti la k ap sote, nou konnen. M pa vle fistre manman lapen an twòp paske yo andedan, m pa vle fistre li, nou ka konprann ke kijan li menm e li fistre, l ap vole. Li sur les nerfs tou, li sur les nerfs, m pa ka twò nwi li. Petèt n ap ba l yon ti tan li menm pou ke li apwoche pitit li, pou l ba pitit li tete. Ou konprann? Nan lavi tout moun toujou pran desizyon. Bagay yo konn difisil dèfwa se yon desizyon ou pran ki mennen ou nan limyè. Genlè l pa vle bay Nan lavi tout moun toujou pran desizyon. Bagay yo konn difisil dèfwa se yon desizyon ou pran ki mennen ou nan limyè. Desizyon se yon aksyon kote yon moun oswa yon gwoup moun pran yon chwa sou yon sitiyasyon. Li kapab baze sou lojik, eksperyans, santiman oswa enfòmasyon ki disponib. Gen diferan kalite desizyon, tankou desizyon pèsonèl, pwofesyonèl, legal, oswa politik. Yon bon desizyon souvan mande pou reflechi sou konsekans li yo. Analize avantaj ak dezavantaj li yo, epi konsidere opinyon lòt moun si sa nesesè. Gen teknik ki ka ede nan pran desizyon, tankou analiz SWOT, fòs, feblès, opòtinite, menas, oswa metòd.